care ki sou adwat. We just ask that you respect the privacy of the patients, do not pull back curtains if they're closed, and please stay together as a group. Tanpri, m ta renmen respekte privacy, sa vle di ke vi prive malad yo, ou konprann, pa filme yo twò pre, eksetera. E sitou, m ta mande nou koperasyon nou pou nou pa fè, anfen, pou nou rete an òdone. Jamaica. Jamayik. And Haiti. Ayiti. Èske yon peyi oblije an kriz pou nou vizite l? And the mission is. Comfort Mission has been deployed for the last 5 months to the Caribbean and throughout all of South America. And the mission is to deliver world-class medical care to those in need, to our partner nations. That's done through a collaboration. Bato a kite depi 5 mwa, nou pase nan plizyè peyi pou nou kapab bay swen medikal. And it also allows us a chance to meet with our partners and expand our capabilities as we work together. Li ban nou chans pou nou rankontre avèk zanmi nou yo, epi nou kolabore yo, e plis fè relasyon pi fò. Okay, so Ecuador, Ekwatè, Peru, Pewou, Costa Rica, Costa Rica, Panama, Panama, Colombia, Kolonbi, Trinidad, Trinidad, Grenada, Grenad, Saint Lucia, Sent Lisi, Saint Kitts, Sent Kit, the Dominican Republic, Repiblik Dominikèn, Jamaica, Jamayik, and Haiti. Ayiti. Èske yon peyi oblije an kriz pou nou vizite l? Does a country have to be in crisis for us to come in? Ki kritè yo? What's the criteria? Ah, okay. Okay. Critère de visite. Yeah. So each one of the missions for the Comfort stops was previously collaborated through the Department of the State and the local ministries of health prior to our arrival. So whether the country is in crisis or not is not a relevant fact in why we were here. We are just glad to be here to provide as much help as we can. Tout peyi ke nou pase yo, ke nou nan kolaborasyon avè yo, yo te deja chwazi nan pale yo kolabore avèk peyi a. Se byen, menm lè, li pa yon kritè pou peyi a nan pwoblèm oubyen nan kriz pou nou vin vizite yo. Yo te gentan chwazi depi an avan. And the other part of this is that we cannot do this alone, as just with the United States. This is a multinational force. E lòt bagay, nou pa ka fè sa pou kò nou, se e pa jis sèlman Etazini, se plizyè nasyon ki mete ansanm. We've had, excuse me, we've had over 129 non-governmental organizations from nine different organizations. Nou gen anviwon 129 moun ki soti nan òganizasyon, non-profit òganizasyon, e apeprè 9 peyi. And over 60 partner nation medical providers from eight different countries. E nou gen apeprè 60 pwofesyonèl medikal ki soti nan 8 peyi. And that's just for the medical mission. Se jis pou medikal pati pòsyon nan misyon an. But when we arrive at the various countries, it's also about partnering with the local security, police, the host nation personnel to make these missions successful. Lè nou rive nan chak peyi, nou fè kolaborasyon avèk lokal sekirite a, sekirite lokal la, polis, pou nou ka e fè misyon an yon siksè. Without those partnerships, San relasyon sa yo, the Comfort Mission would not be able to happen. Misyon lopital Comfort la pa t ap ka pase an bon byen. The numbers of people that have received surgery is still growing. We calculate that every day, and over the course of the entire 5 months, Moun ki resevwa operasyon, nou toujou ap konte paske nou gen moun ki resevwa operasyon chak jou. E pandan 5 mwa sa ke nou deyò. Pou Ayiti sèlman. For Haiti. Hold on. For Haiti. Nou toujou ap konte, nou toujou ap konte sa. Hold on, I'll get there. Toujou ap konte. Talè, talè. There has been over 1,200. In Haiti, every day there has been collaboration with the Ministry of Health and MSPC, CPC, I'm sorry, I keep forgetting. Ministère de Santé. Right? Donk, nou gen, Go ahead. Nou gen 1200 nan 5 mwa ke nou fè deyò, men pou Ayiti, nou toujou ap kolabore ansanm avèk Ministè de Sante. Depi jou nou kòmanse jiska jodi. One second, let him finish. Go ahead, let me finish. So, for example, yesterday, Pa egzanp, yè, I actually scrubbed in and observed a surgery on a gentleman from Haiti. Li te mete bagay medikal sou li pou l kapab asiste yon operasyon ki t ap fèt sou yon Ayisyen. Who received hernia surgery. Ki resevwa operasyon pou èni. So, as I talked about from the beginning, Kòm m te di depi oparavan, this mission is a partnership. Misyon sa se kolaborasyon. And so with the various organizations, non-governmental organizations in Haiti, Tout òganizasyon ki pa òganizasyon gouvènmantal an Ayiti, and the ministries of health, the Ministry of Health, e Ministè de Sante, those patients are turned over to them after we discharge them from here. Apre nou fin avèk pasyan sa yo, nou retounen pasyan sa yo a moun sa yo. And òganizasyon sa yo. One important point Sa ki enpòtan an, is that before we do surgeries on the ship, avan nou fè operasyon sou bato a, we have to make sure that that collaboration is in place to turn them over so for that aftercare. Nou fè si ke nou deja gen kolaborasyon, nou deja pale ansanm avèk òganizasyon sa yo avan ke nou kòmanse fè operasyon. Or we could not do surgery. Oubyen nou p ap ka fè l si pa gen. One of the most important things that I've gotten out of this mission Youn nan bagay ki pi enpòtan ke mwen jwenn ke nan misyon sa, is not only the world-class healthcare that our professionals bring to the various nations, se pa sèlman bon swen medikal ke nou diferan pwofesyonèl yo bay, but every country there have been the opportunity for people like Lieutenant Raphael and Lieutenant Addis to return to the nations that they're from to help their people. Men nan chak peyi nou pase, gen opòtinite tankou moun, tankou Lieutenant Raphael oubyen Lieutenant Addis, mwen menm, pou yo jwenn opòtinite pou yo bay, rankontre avèk moun yo. Sizyèm pi gwo lopital nan lemonn. The ship's original design was as an oil tanker. It's the largest ship to fit through the Panama Canal. Bato a te, wi. Bato sa se yon bato ki te konn transpòte gaz. Se bato ki te pi gwo pou l ka pase nan kanal de Panama. Excellent. And in the early 1980s, the U.S. government bought two of these and converted them into hospital ships. Nan lèzane 80, gouvènman ameriken achte de nan bato sa yo ki konn transpòte gaz pou transfòme yo, fè yo vin bato lopital. We have a staff on board of about 1,000. Nou gen yon staff sou bato a ki gen 1000 moun. And we have the capacity of holding 1,000 patients on board. E nou gen kapasite pou nou ka pran 1000 pasyan sou bato a. The original concept for a hospital ship was to take care of combat patients that have been wounded in combat. Lè yo te fèk kòmanse avèk bato lopital, se pou pasyan ki te blese nan batay. Today, as we walk around on this tour, we'll show you how the ship was designed to be used and how we adapted for our missions that we're on today. Pandan tou sa, n ap montre w kòman ke bato a te desine pou l kapab fèt e kòman, go ahead. That's my train of thought. Kòman nou pe, n ap itilize nan misyon sa. Kòman dewoulman pwosesis la jiska prezan? No, he's just going to take a tour. I don't know if you're taking questions. He's He's just taking doing li the just tour. li pral ban nou tour. Sure, sure, I'll take one question, yes. Bon, yon kesyon. Yon kesyon sèlman. Kijan pwosesis la ap dewoule depi lè n vini an ann Ayiti? Kòman sa ye? Pwosesis. How's it been going? Resepsyon malad yo, kòman pwosesis la? Well, how's it been going since we got here? Since we got to Haiti, it's been great. We're really happy and excited to be able to be down here to provide great care and work with your country for patients that have great needs. Tout bagay mache byen depi nou la. Nou kontan pou nou kapab la, pou nou kapab bay èd medikal a tout moun ki bezwen. Well, that's a short translation. I'm interpreting some of it. Yeah, that's good. That's good. The ship is primarily composed of doctors and nurses and other healthcare professionals. Premyèman, bato a gen doktè, gen enfimyè, avèk staff medikal. And we chose to go into the medical profession to take care of people. And this mission helps satisfy what we want to do for people in need. Nou chwazi pou nou al nan misyon medikal pou nou ka pran swen pasyan e ede moun ki bezwen èd nan medikal. That private area is Ou mèt antre, ou mèt vini. I've heard all these. I've just never. That's pretty good, though. This is one of 12 operating rooms that we have on board. Sa se youn nan 12 sal ke nou fè operasyon sou bato a. A quick question, where's the front of the ship? Kesyon an, kote devan bato a ye? Èske gen youn nan nou ki ka di ki bò devan bato a ye, pati devan bato a ye? Daprè nou, kote devan bato a ye? Anybody else? That way? You think that way? He's right. It's that way. Yeah. Ok, devan bato a se la. It's kind of hard to tell sometimes. Difisil pou kapab konnen ki bò sou bato a. So the ship is oriented forward and aft. So bato a, jan ke l oryante, ou gen devan, pati sa se pati dèyè. And all of our operating rooms are right along the midline, So, all the way tout down the chanm ship. operasyon yo, ou fè si ke yo nan sant bato a. To minimize, when the ship rocks, to minimize movement. So, lè bato a vire de kote a kote, pou fè si ke yo pa gen anpil mouvman nan chanm sa yo. So the ship was designed to provide patient care. Bato sa a te fèt pou kapab bay swen medikal. One of our rooms is designated for interventional radiology, or surgeries with radiology. Youn nan chanm nou yo, li te dezinye, nou te fè li pou nou bay yon entèvansyon radyografi. The types of surgeries we do on board. Tip de operasyon ke nou fè nan bato a. Hernia repairs. Èni, reparasyon. That lap cholelithiasis we came up with the other day. E sa, Gallbladder removal. Retire, yeah, vesi. Vesicular, vesicular. Cleft palates and cleft lips. Nou repare timoun ki gen bouch ouvè yo. Some plastic surgery. Nou fè chiriji, wi, plastik oubyen pou fè w pi bèl, oubyen Ophthalmology surgery. Avèk operasyon je. All of the equipment that you see here is standard in the operating rooms. Tout ekipman ke ou wè nan chanm sa a, se sa yo twouve nan tout kote lopital pou pase. The radiology equipment along the wall is a digital again. Ekipman radyografi yo, se yo dijital. So the x-rays that we took in the ER Radyografi ke nou fè nan pati ijans lan. We can see here in the room on the computer. Nou ka wè li nan yon computer oubyen òdinatè nan chanm sa. Wi, nou ka filme tout pasyan yo, yo gen toujou pèmisyon yo. Mwen vin pou yon ti swen medikal e m twouve se konfò, se byen. Estrikti sa a, m pa gen l lakay mwen, si pa t la m te sibi entèvansyon sa a, m pa konn kòman m t ap fè paske maladi m nan vrèman grav. Ki entèvansyon w fè la a? M ap fè yon entèvansyon kont yon èni trangle. Tu vois? Se pa anpil moun isit ki ka fè sa pou mwen. Men yon sèl bagay m te voye, yon mesaj m ta voye bay moun k ap tande m yo la. Peyi a se yon peyi ki gen anpil pwoblèm. Pwoblèm medikal, pwoblèm alimantasyon, pwoblèm edikasyon. A chak fwa ke gen de moun ki vle pote yon solisyon a pèp ayisyen an, nou toujou jwenn de moun k ap melanje bagay yo. M pa twouve sa se jis. Ok, nou konprann. Konprann? Men, e, kòman ou fè rive nan bato a? Bon, se lon pwogram Sen Lik. Se lon pwogram Sen Lik ke m te rekrite pou m te vin la. Depi ki jou w la? Mwen la vandredi maten. Alò, de Sen Lik, kòman sa te ye pou rive la? Ou sot Sen Lik? Sen Lik ou di? Wi, depi Sen Lik moun yo akonpaye nou. Depi nan lopital kote n soti a, moun yo akonpaye nou jiskaske nou rive la. Sen Lik rekrite nou. Devan anbasad amerikèn yo ban nou randevou, yo pran nou, yo mennen nou la. Ok? Depi kote nou soti a, moun yo ankadre nou, yo mennen nou la. E se konbyen ane w gen a maladi sa a? Mwen gen 6 an m ap soufri avè l. M pase anpil lopital. Gen de lopital m ale pou oksijèn m pa ka sèvi. Ki maladi? E menm kouche la, chak kabann mwen gen 2 tant oksijèn. Donk ou fin opere la? Ou satisfè? E pa satisfè, m kite satisfè dèyè. Nou la, nou gen yon operasyon idwosèl nou pral fè. Idwosèl la, sa vle di la? Idwosèl se yon sòt de maladi ki anfle testikil ou ki fè l di. Èni? Non, li pa èni. Non, li pa èni. Depi kilè w t ap soufri avèk li? M kwè m gen prè de 3 a 4 an avè l. Men kòman w fè gen aksè pou vini la pou pran swen? Bon, mwen abite avni Christophe Chanel. Avan tou, m te abite Bizoton, piske m tande blan yo nan marin nan. Epi m vini byen bonè, m pran liy nan, m te vini nan mèkredi, m pa t ka pase. Epi nan jedi, byen bonè, m vini. Epi m pase. Ou opere deja? Mwen pral opere. Ok, men tout bagay, tout swivi ou nèt fèt pou operasyon? Tout bagay nòmal pou mwen. Sof ke sèl sa yo di m, yo di m tansyon an ki yon ti jan monte. Tansyon monte a, m konprann li, se estrès. Pase m pa yon moun ki abitye nan lopital. E premye fwa, menm sewòm e premye fwa yo met sa nan bra m. Ò m gen 41 an. Se pi gwo byen, m pa konnen si se anbasad amerikèn ki fè l, si se ameriken ki fè l, si se leta ki fè l, men se pi gwo bagay yo te ka fè pou nou. Paske mwen menm, mwen pa t kapab. M pa gen ase kòb pou m ta, pou swen m ap jwenn la, m pa gen ase kòb pou m ta peye l ann Ayiti. Morning. He's asking what type of surgery the patient has. M kab ede w kapab wè ki gwosè bato a. You came in right here. Sa se plan bato. You've made it to here. Yeah, men ki bò w t antre, e men ki bò w ye kounye a. Which is, you've made it about halfway down the ship. Sa se mwatye bato a sa, apeprè. Ke nou vin. It's big. I get a lot of steps in. Wi, mache anpil akoz de bato, akoz de gwosè bato a. Ki kote kote nou ye? Ah, he wants to see where we are. Yep, right here. So, kote ti pwen wouj la ye a, se la ke nou ye kounye a la. Se la ke nou apeprè. How many floors? There's a total of 10 floors. Gen 6 etaj. Four above us. Kat anwo tèt nou. And six below us. 6 anba nou. 6 anba lanmè, n ap di sa talè a. The ship is 894 feet long. Bato a se 894 pye. 106 feet wide. 106 pye de lajè. 122 feet above the water. 122 pye sou anwo dlo. 33 feet below. 33 pye anba dlo. Un moman, un moman. Ok. Our patients are in the process of going back ashore from yesterday. So, pasyan yo fèk fini pou y ap retounen sou baz la kounye a la. For all of our patients on this mission, Tout pasyan ki nan misyon sa a. They will go to the ship and from the ship by boat. Yo vini sou bato a, e kite bato a nan yon ti bato. But instead of having to jump onto the ship as you did, Olye ke yo monte sou bato a jan nou te fè, the The boat that we use, Bato ke nou itilize a, we hook cables onto it and we lift the boat up. Nou kenbe li avèk gran fil, gran kab, epi nou monte li. All the way up to where we're standing. Jis anlè kote nou kanpe a. And they just walk straight into it, or you can wheel a wheelchair right into it. E yo just antre oubyen nou ka mete yo nan chèz woulant pou yo antre. It'll hold 144 people. Li ka kenbe, ti bato sa ka kenbe jiska 140 moun. And we have two of those, one on each side. Nou gen de ladan, youn nan chak bò. This is Commander Melendez. He's the Assistant Director of Nursing Services. Sa se kòmandan Melendez. Li asistan direktè, so li apre li, e li se an chaj. So in theory, I say it, he does it. An teyori, nenpòt sa l di, misye oblije fè. And he said, I do it. Yeah. And then he tells her, go do it. Epi li di l kisa pou sipoze fè. Yep. That's challenging, walking like that. During this mission, Pandan misyon sa a, we bring people in from various countries to work on board the ship. Nou pran moun ki soti nan lòt peyi pou ka vin travay sou bato a. We've had people on board from Canada, Nou gen moun ki soti Kanada, Mexico, Meksik, Costa Rica, Costa Rica, Brazil, Brezil, Argentina, Ajantin, several others. E lòt peyi. Kòman yo rekrite yo? Kòman yo rekrite yo? Kòman yo chwazi moun sa yo? How do we choose those people? When we reach out to all of the countries in the Americas, So, lè nou eseye kominike avèk tout peyi ki nan rejyon Amerik la, we ask if they would like to bring any of their personnel on board to work with us. Nou mande yo èske yo vle voye moun pou ka vin travay ansanm avèk nou. It helps. Sa ede. Those countries increase their capacity and capabilities to serve with us in missions like this. Peyi sa yo ogmante kapasite yo pou ka travay ansanm avèk nou nan misyon sa yo. And also to help respond to disasters in their own country for humanitarian reasons. E pou ka reponn a dezas natirèl pou Nan peyi yo. Pou swen imanitè nan peyi pa yo. Èske sa konn rive pandan misyon yo, yo jwenn de ka e yo oblije al avè yo sou? Does that ever happen that we find cases that we have to take people back with us? No, we have not. Èske anplwaye sa yo se sivil yo ye, sivil? Anplwaye yo, tout se Anplwaye yo sivil oubyen militè? Anplwaye nou rekrite nan peyi yo. Non, yo, Okay, are they civilian or are they military? I give you a chance to answer. The military that comes on board, primarily they're military from other countries. So, majorite nan yo se militè, men gen sivil tou. But some of them may also volunteer through large groups, non-government organizations or NGOs. Ou gen nan yo ki pa gwoup gouvènmantal. And we'll bring that group will work with us, to partner with us, to bring people on board to help with the mission. E gwoup sa yo vini sou bato a, kolabore ansanm avèk nou pou ede ansanm avèk misyon sa. We also have a veterinarian on board. Nou gen yon veterinè sou bato a tou. That helps with working dogs, police dogs, mounted police horses, spay and neutering. Ki travay ansanm avèk chyen, chyen polis, chyen sivil, pou kapab ede avèk swen ke chyen bezwen, neutering. Sterilization. Chatre. Oh, pou yo chatre yo. Chatre yo. Cats and dogs. Yeah, pou chyen avèk chat. Is the majority of people on board military? Yes. General Madison. Cats and dogs. Yeah, pou chyen avèk chat. Is the majority of people on board military? Yes. Ministry of Health to, and when we finish the mission, all of the health Pasyan pa è. Shake it down, shake it down, shake it, shake it. Ow! She mighty, mighty, just letting it all hang out. Obviously, that's our band. Evidaman, sa se djaz pa nou, se bann pa nou k ap jwe la a. And this tent you see over here Sa w gad lòt bò a la a. is where the patients are separated into four categories. La, lè malad yo vini, yo separe yo an kat kategori. General medicine, Medsin jeneral, pediatrics, pedyatri, ophthalmology, anfen, optometri, ki se bagay pou zye, and dental. Epi medsin dantè, bagay pou dan. From there, they go into this larger tent here. E la, ou wè se yon lòt pati kote ke gen pasyan ki la tou. Inside that larger tent, they will be triaged. Anndan tant sa a, se la yo fè triyaj la. So at each table, we have a provider and typically a translator. Chak tab genyen yon moun k ap ede yo, gen yon tradiktè. That allows us to see usually two to three patients an hour for each provider. Sa pèmèt nou wè apeprè 2 a 3 pasyan pa è avèk provider a. And typically, whatever follow-on services we do here, like physical therapy, like pharmacy, E nòmalman, lòt sèvis ki yo bezwen, pa egzanp, terapi fizik oubyen ankò famasi. And if there's anything else that needs to be done for follow-on care, typically, Èske gen lòt bagay ke yo bezwen kòm, anfen, des suivis en ce qui concerne les soins médicaux? Then we will contact the Ministry of Health to, and when we finish the mission, all of the health records will be transferred to the Ministry of Health. E a se moman la, nou kontakte ministè sante piblik. E evidaman, tout bagay k ap rete yo, n ap bay ministè sante piblik yo. So the surgical screenings are the last table, and so any patient that comes to us that may be a candidate for surgery will be screened by our doctors and nurses down there. Tab ki an dènye a, se li menm ki se tab kote ke moun ki bezwen operasyon. Donk nou tcheke yo, e moun ki vrèman bezwen operasyon, kounye a y ap prale mennen yo fè operasyon sou bato a. Haiti has been our 12th, and as of, we're expecting total numbers for the entire mission, all 12 countries, somewhere in the area of 66,000. Nou gentan wè deja 66 000 moun nan tout peyi kote n pase yo deja. Our hope is that we can see anywhere between 3 and 500, but that depends on each day's factors. Bon, nou espere nou kapab wè apeprè 500, men sa depann de jounen an. Nou pa ka wè tout moun, men nou wè apeprè 500, sa depann. Moun ki poko pase yo, kisa nou fè avè yo? Nou ba yo konsèy pandan nou The people that you cannot receive, what do you do with them? Can they come back or what do you do? When you say for each day? Yeah, each day. So we encourage them to come back very early the next morning so we can get ahead of the line. Tounen trè bonè demen maten, yo ka gen chans pase. Ebyen, kòm Vyevè a te la, li mwen antre, lan li mwen antre, e ki fè mwen kapab rive la. Ou te vin bonè? Wi, m vin bonè, m sot lakay mwen depi lè 1 è di maten. Se yon bato ki toujou ekipman pou lame ayisyen. Piti a? Ya, bon, se yon piti deyò a. Ti bato ki deyò a. Medam, mesye, fanmi, zanmi, chèn YouTube Nouvelle Haïti Possible. Nou pa fè anpil kòmantè sou bato a. Ok, nou pa fè anpil kòmantè sou li. Men sèl sa ke, sèl kòmantè n ap fè, paske nou pa fè anpil opinyon sou li, sèl kòmantè n ap fè, se ke m sonje lè bato a t ap vini an, lè prezidan te mande èd lan, anpil moun te kritike bagay sa. An efè, men nou konnen ke ki repèkisyon sa te fè, nou konnen ke sa t ap ede anpil moun ki malad nan peyi an akoz de gen anpil moun ki te malad deja, plis ankò avèk kriz k ap sakaje peyi a nan moman an, kesyon blakawout, moun pa gen mwayen pou y al lopital, eksetera. E lopital yo ankò ki pa gen, ki toujou gen pwoblèm kesyon gaz, ki toujou gen lòt pwoblèm. An efè, sa ede anpil moun ki t ap soufri e nou tande kòman kèk moun ki te vin pran swen, kòman yo t ap temwanye, ok, ki remèsiman yo te vrèman bay avèk moun ki pran inisyativ la. Il est vrai que sa nou remake, militè yo fè konnen ke se pa paske Ayiti an kriz ki fè yo te vini, yo te gentan gen plan sa a e yo pase nan plizyè peyi nan Amerik lan. E se konsa yo menm rekrite anpil militè tou pou fè djòb sa a. An efè, militè depi diferan peyi kèlkepa. Sa k pli tris la, se ke menm anbasadris la ki enpe, an efè, anbasadris la, li vrèman sezi paske se premye kote yo pase, bato a pase, yo resevwa plis moun malad, ok. An efè, tout moun te atann avèk sa kanmenm, paske kesyon sante a, li pa vrèman fasil nan peyi kòm Ayiti, e menm lopital jeneral, tout jounen son kastèt chinwa, kote ke moun yo pa vrèman gen posibilite, moun ki gen posibilite yo, petèt se yo ki jwenn omwen yon swen, plizoumwen, swa yo pran aleksteryè, men kesyon pwoblèm sante an Ayiti a, sa se yon pwoblèm pou nou repanse kòman pou nou fè pou nou rezoud li, ok? Paske sante, edikasyon, jistis, se tout sa yon peyi bezwen, ok? Travay tou, se tout sa yon peyi bezwen pou l kapab mache plizoumwen, ok? Se just kòmantè sa ke m t renmen pataje avèk zanmi oditè chèn YouTube Nouvelle Haïti, pou n di ke nan Nouvèl Ayiti ke nou swete a, nou si e sèten, nou si e sèten tout sa yo ap vrèman, se bagay de baz k ap pèmèt ke peyi a li menm li pran wout devlopman, ok? Kèlkeswa sektè w ye nan lavi nasyonal la, kèlkeswa opinyon w, kèlkeswa mouvman ke w apateni nan nivo politik, eksetera. Men kan il s'agit de yon nouvèl Ayiti, nou oblije rebat kat la. Nou oblije chita jis pou nou ka jwenn yon antant pou ka pèmèt ke nou bay patisipasyon nou antanke sitwayen pou pèmèt ke peyi a li menm li pran yon ray ki se ray devlopman. Mèsi bokou pou moun ki t ap gade nou e tande enfòmasyon ke n te pataje avèk nou. Nou swete nou, anfen pou moun ki pa gen tan, pou moun ki pa jwenn chans pou al pran swen, anfen bato a la, nou pa ezite fè sa paske nou konnen nou bezwen sante, sante a enpòtan. Nou oblije ale pou n pran swen paske pou n pa di ke, ok, nou se premye pèp non libere, nou pa ka aksepte se blan pou vin ban nou medikaman, oubyen ki nou pran, eksetera. Pa eseye mete de kote kesyon bagay sa, le pli enpòtan se sante a, ok. Nou jwenn sa, nou pa bezwen konnen kiyès moun ki alatèt li, men nou oblije ale pou n pran swen paske sante a, sante, si yon moun pa gen sante, ou mèt di ou pa moun, se sante a ki tout. Mèsi bokou avèk tout moun ki t ap tande nou. Nou ba nou randevou pou yon lòt sòti. Pa bliye abone chèn nan ki se Une Nouvelle Haïti Possible. Mèsi, à bientôt.